Alo, bonswa, bonswa tout zanmi mwen yo. Se avoka Lana Joseph, nan kabinè El Massi Joseph et Associés, avoka pèp la. Hello everyone, this is Attorney Lana Joseph with the law office of El Massi Joseph and Associates. Happy Friday. I am happy to be here. It's always great Friday. So you might be asking, Lana, where are you? Where are you? Oh gosh, yes, I'm actually in Orlando, Florida. All my Orlando peeps, hey, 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 everybody. Hi, Mokelson. Hi, Jean Felix. Hello. I'm so happy that you guys here. Come on, somebody wanna say hi? Hello, hello. Bon vandredi. This is Luna. You know, this is my girl. Hi, Milena. Good to see you guys. Share the live because I have some great information that I will be sharing with you guys. Very good things because we've been getting lots of phone calls, and today, why not? So I've been here and I have some friends with me. So Luna, you already say hi. Maybe Asmin should be able to come and say hi to our people too. Today has been a busy day for us at the office. Hello, hello, bonswa tout moun, bon vandredi avèk avoka pèp la. Hey! Okay, so these girls, this week, I know some of you like, Lana, you did not tell us you're gonna be in Orlando. Well, you never know. This is home for me, so I'm always here. And so today was more of a different day for us. Instead of seeing clients in person in the office, we've been in courts today. We've been to two different courts and also meeting some other key people in the community just to make sure that we find ways for our people to take care of them. It's not all about legal stuff. It's about you as a person. So yes, you do need the legal help, but I want to make sure socially, mentally, you are taken care of. So we've been, you know, connecting with other professionals, key leaders in the community to make sure our people are being taken care of. So that's your work. That's my work to you for today. So as it is in Friday, I know for my people in Atlanta, I wish you guys doing okay, doing well, because I know the weather in Orlando is, I mean, not Orlando, in Atlanta, it's been thunderstorming, you know, rough, raining. Please, guys, make sure you take care of yourself. Make sure you take care of yourself. Be safe. You know, making sure everything is okay. But here in Orlando, it's a nice day. It's hot. I enjoy it. And so we'll make the best out of it here. So what we'll be talking about is people who are coming here without a visa. And we heard a lot of things about immigration, what's happening with immigration. The Biden administration made some promises that has not been kept. So these promises have not been kept. And so it makes it more difficult for people to know exactly what's going on. So we want to make sure that as you guys are aware of all the new laws that's coming in. But one other thing for the Haitian community is that they've been asking me a lot of questions with the migrants who came in the United States. What are their options, what they need to do? And so this is what we're gonna be talking about today. So I'm gonna be talking about this in Creole. Yes, I'm gonna say it in Creole. I'm gonna say all of these things in Creole so I can help our people. And so for people who are, you know, you speak English, and you know, the Haitians are not the only group of people we help. We help everybody. And so if you have any immigration issues, you are filing for citizenship. We're getting that a lot. People are thinking like they don't need to file for citizenship. But I'm gonna tell you that, you know, we're gonna be doing some drive coming up next month concerning citizenship, why it's important, and you know, it's an election year coming up, so I want you to be ready for it. So if you're sitting there thinking about you want to become a citizen and you're not sure how and why, or maybe you had some mishaps with the law, maybe you were arrested before, check with me. I mean, we got people all the time who's been arrested for some serious things, and we've been able to help them. All cases are not the same. I'm not saying it's gonna be the same for your case, but you never know until you ask. That's how I am. Always ask. I never assume no. Why? So I'd rather that you say no, but we're gonna fight. So whatever case you have, we'll be able to help you with it. Also, if you do have like been involved in an accident, yes, if you've been involved in an accident, you better call our office, 770-302-1485. 770-302-1485. Call our office. We can help you with this. If you have a citation, you better check us out. You know, for some of you guys, I don't know. Sometimes people, you guys take legal things like nothing. I don't know, because as an attorney, I'm still scared. Like, okay, I'm getting this letter, I better check and read every line and making sure it's fine. So that's why you have us here working for you. We want to help you. Call 770-302-1485. So now, an kreyòl. We're switching these things an kreyòl, an kreyòl. Okay, everybody, hi, kòman nou ye? Se avoka Lana Joseph, mwen la avèk staff mwen. Yes, ou wè li fè bon ti van, mwen nan Orlando, lakay mwen. I know, nou pa t konnen m pale bon kreyòl konsa. So, mwen gen medam yo ansanm avèk mwen. Jodi a nan Orlando, nou, you know, mwen pa di nou ke m ap la paske m konnen pèp la ap debake. Men, guys, mwen oblije vini isi, an, paske nou travay maten, midi e swa pou pèp lan. So, nou pa sèlman ap chache kòman pou nou ba w rezidans, ba w citizenship. Se pa sèl sa w bezwen. You know, gen anpil nan nou ki gen anpil strès, nou, you know, gen nan nou menm ke y ap pran avantaj sou nou nan travay nou, gen nan nou ke anpil moun ap abize, gen moun ki vini isi ki pa konn kote pou yo rete, yo pa konn kote pou yo al pran sèvis. You know, so gen anpil bagay, gen anpil bagay ke nou bezwen, e se pou sa nou menm nou la, nou konekte ansanm avèk anpil kominote leader yo. So, si ke pastè, m pa konnen, kenenpòt leader ke li ye, ki nan kominote a, nou vle pale avèk ou pou nou chita, pou nou wè kòman pou nou ede pèp la. Mwen menm sèl pa ka fè ni, men m panse ansanm ansanm, mete men nou ansanm, nou ap kapab ede pèp la. So, se sa fè ke jodi a, mwen pa di nou sa paske mwen t ap meet avèk moun sa yo, mete yo nan cho. Mete yo nan cho paske m di fò m konnen kisa ke n ap fè. Pèp la bezwen èd, ebyen tout moun bezwen ede pèp la. So, se pou sa ke nou travay. E jodi a tou, nou te nan tribinal, nan, you know, family court, nou te osi nan immigration court. Depi nou la, fò n travay. Louna, ou vle salye pèp la? Fò salye pèp la, Loun. Bonswa, le peuple! Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Se Louna. Konnen m avè avoka pèp la. Ou konnen Louna, Louna yon ti jan, kòman di, timid. Louna yon jan timid. But Louna, maybe ou sipoze kapab bay, nou konnen gen anpil moun an jeneral ki konn gen anpil kesyon. Like, jodi an nou ap pale de kisa ke moun sipoze konnen si w ap rantre isi avèk, you know, san viza. So, ki vle di ke si ou Ayiti, ou Meksik, ou Chili, and then ou di, bon, mwen sitèlman pa ka rete nan peyi sa yo, so mwen vle rantre isi Ozetazini san viza, you know, pou m vin aplike pou azil, men li bon pou ou kapab konnen kòman pou fè sa. Kòman pou fè sa, e kòman pwosè ap ye. M pale de sa yo deja, men nou sitèlman jwenn anpil apèl pandan semèn nan, mwa sa, e ou konnen gen anpil moun k ap rantre isi, menm pa bato. Ou tande de sa? Wi. Sa w tande? M tande ke gen bato yo te pran a Miami, yo voye yo lòt kote, Pòtoriko, tout kote bato ap antre. Tout kote nou konnen Ayisyen ka antre, y ap antre. Ok. Yeah, so ki vle di ke moun yo ap rantre isi, e sa ki pi mal lan, se ke lè moun nan fin pase yon trajè ki rèd, ou manke pèdi lavi ou, ou sakrifye tout sa ke w genyen, ou vann tout sa w genyen, e kounye a la ou finally rantre Ozetazini, monchè, sa boule lè ke w fin rantre lè konsa yo, epi yo chache yon jan pou yo kapab mete ou, voye w tounen back an Ayiti. Ah, bagay sa se, franchman, bagay sa fè m, kè m fè m mal, paske pou m wè ke moun yo fè tout wout sa yo, tout mizè sa yo pase, epi yo pa gen yon plan. E m di avoka la, mezanmi, ou pa ka fè tout wout sa pou pa gen yon plan, mezanmi. Come on. Paske Louna, you know, m konnen li yon jan difisil. Paske moun yo pa konprann pwosè azil la. So, lè w pa konprann, ou pran nan mira. Nan mera, mera, mera. Avoka la pa move kreyòl la, wi, timoun. Nan mera, ou pran nan mera. Ou pran nan twa wa. Ou pran nan twa wa, ou pran nan mera, ok? But nou pa vle pou moun yo pran nan sa. So ki vle di ke lè nou pa vle pou moun yo pran nan sa, so nou oblije edike pèp la. Lè w ap vini isi, w ap mande pou azil, you know, so ki vle di ke lè w rantre isi ilegal, gen chans pou yo kenbe w. Ok? Lè yo kenbe w, y ap mete w nan prizon. Ou konnen, gen kliyan ki di konsa, mezanmi, avoka Lana, m panse se lè m te vini, m just ta pral rele fanmi mwen Ozetazini, di, voye tikè avyon pou mwen epi pou m rantre. Wi, yo just al bouche. Yo di m pral bouche, wi, aswè a. Nan 2 jou, m pral bouche. Ok? So, mwen bezwen konnen, èske m ka rantre? Non! Guys, lè ke w vini, yo pral mete w nan prizon. Ok, so, m konnen gen de moun, lè w vini, ou gen timoun avè ou, li ka rann li yon ti jan pli fasil pou ou menm, ok, dekwa pou w kapab pou yo mete w deyò. Men, gen anpil moun, ou ka rantre avè madanm ou, yo kenbe w, yo voye madanm nan Ayiti, oubyen yo kenbe madanm nan, yo voye w Ayiti. E gen moun ki rantre avè timoun, dèske timoun nan gentan gen 18 an. E mwen rankontre yon jèn gason yè, kè m fè m mal, paske li vini avèk yon pitit gason ni, kounye a la, yo kenbe ti pitit la nan prizon an pou depi lè l vini nan mwa septanm nan. Oh mon Dieu. Ti pitit la nan prizon, yon jèn ti gason, 18 an, ou kapab imajine kòman ti pitit sa twomatize. Oh mon Dieu. E ou menm antanke yon paran, ou deyò, ou deyò men kè w pa kontan. Ou p ap ka dòmi vre, ou p ap ka manje, paske ou ta renmen pitit ou bò kote ou. E anpil fwa, se paske ou pa konnen, ou pa konprann ki fè ke timoun nan rete nan prizon pou tout tan sa. Ankò, avan tou, avoka pèp la, moun yo pataje live la, pataje live la. Nou konnen. Men Louna mande laj la, alò m pa konnen gen laj. Yo konnen, yo konnen, yo byen konnen. Timoun yo konnen, yo konnen sa m ap pale a. Pataje enfòmasyon sa, paske moun yo bezwen enfòmasyon, yo pran twòp kou, mezanmi, bagay yo rèd. Pataje enfòmasyon pou yo kapab tande sa avoka, edikasyon avoka ap fè pou nou, li pote enfòmasyon pou nou. Il faut que nou tande, nou pa bezwen, tout moun pa bezwen tonbe nan menm twou a. W ap pale fò pou yo tande w, Louna. Wi, nou tande, èske nou tande? Tout moun pa bezwen tonbe nan menm twou a, ok? Egzakteman. So, li enpòtan pou si ke ou vini isi, ou pral nan prizon. Lè w nan prizon an, depi w rantre isi, ou oblije fè yo konnen, paske ou kite Ayiti, ou fè tout trajè sa, se paske ou te menase. Se paske ou pa ka tounen nan peyi w. An, se djòb ou vin chache? Oh. Ekonomi. M pa konnen. Lougawou k dèyè yo. Ale, m pa konnen. M pa konnen si se sa. M pa konnen si se sa. Men mwen konnen anpil Ayisyen, yo menase, yo atake an Ayiti. Se sa. Ou konprann? So ki vle di ke lè moun nan, ou vini isi, depi lè w rantre, ou pa fè moun nan konnen ou pè pou retounen nan peyi w, ou just rete chita konsa. Monchè, depi ofisye vini, m pa bezwen konnen, depi ofisye an di konsa, ki non ou? Non mwen se Lana Joseph, m pè pou m tounen an Ayiti. Èske nou tande sa avoka di? Pran nòt, pran nòt, ok? Èske w tande mwen? M pa bezwen konnen si se di w, ban m nimewo telefòn ou, men nimewo telefòn mwen, apre sa w di, m pè pou m tounen an Ayiti. Ou oblije di sa. Because Louna, lè mwen gade, lè n ap gade revizyon, pou ki rezon ke lè yo fè entèvyou avè moun yo, premye fwa lè yo wè CBP, premye ofisye yo wè a, alò m pa konnen paske ofisye yo toujou ap vin di m konsa ke moun yo just di se travay yo te vin chache. Se pa vre. Se pa vre. Se pa vre. Si w bezwen al chache travay, ou gen kont kote pou chache travay. Ok? So, moun nan fè tout wout sa, gen anpil moun, alò gen moun ki ka vini se travay. Se sa. Men gen anpil moun yo menase, yo pa ka tounen an Ayiti. Si w pa gentan di ou pè pou tounen an Ayiti, yo kapab voye w, depòte w san ke yo pa menm ba w yon chans pou w tande li. Nou se gran timoun, pran nòt. So, ou bezwen pou gon chans pou yo tande w. E nou menm ki fanmi k ap tande mwen la, fanmi k ap tande mwen, ok? M konnen gen anpil moun yo, lè yo vini isi, yo pa menm di w sa. Se vre, m konnen, m konnen yo pa di w sa. Men, depi yo rele w, yo di w yo nan prizon, tanpri silvouplè, ede moun nan, ede l, ede moun nan. Paske, tande non, se nou tout se Ayisyen nou ye, nou konn doulè Ayiti. Si Ayiti te bon, nou tout t ap Ayiti, ok? Bagay yo rèd mare, bagay yo pa bon. So ki vle di ke lè moun nan vini, mezanmi, men y ap gentan ap rele m wi, y ap rele avoka pèp la. Nou mèt fache avè m. Tann, avoka pèp la nan live. Fò mwen ba l li. So ki vle di ke lè moun nan vini, moun nan vini li fè tout pakou sa yo. Si ke li vini, chache yon avoka pou ede li, ok? Pa tann, gen anpil nan moun yo, yo di w konsa, oh, ou mèt al fè entèvyou avan, si w pa bon nan entèvyou, n a tcheke yon avoka. Ah, se vre? So ki vle di, moun nan chita li fin di tout tenten avè bouch li, li pa menm konnen sa y ap mande li, li kòmanse ap lage koze. Ou konnen Ayisyen pale. Y ap lage koze. Y ap lage koze ki pa gen anyen pou fè avèk rezon ki fè yo pè pou tounen an Ayiti. Kounye a la, lè w vin jwenn moun sa, li difisil pou ede moun sa rete nan peyi an. Mezanmi, moun yo ap mande kontak, so m ap mande pou nou mete nimewo ofis avoka pèp la, ki 770 302 1485, oubyen nan Orlando ki nan 407 477 42 10. Mezanmi, m pa bezwen konnen si nou pran kenenpòt lòt avoka, m vle nou jwenn yon avoka pou ede. Alò, si w gran timoun ou konprann. Ou konprann, se gran timoun. Ou konprann. Chache yon bon avoka k konnen bagay yo. Men An jeneral, m pa ka fè tout. M p ap ka jwenn tout pèp lan. Men mwen vle pou gen yon avoka. Paske m kapab di w, mwen kapab di w, lè ou gen yon avoka, chans ou pou deyò, li monte prèske 75 pousan. Paske ban m di w pou ki rezon. Louna, lè m pale avèk moun yo, lè mwen esplike yo baz azil lan, monchè, moun yo kòmanse ap di m sa k pase yo ann Ayiti, m di, oh, sa bon, sa bon, sa bon. Men lè moun nan, li pa konnen anyen de pwosè a, li nan prizon, li strese, li pa tande fanmi ni, li pa ka manje, li pa ka manje, li pa ka fè anyen, epi 4 è, 5 è di maten, yo vin frape nan pòt li, yo leve li, fredi nan dengwenn li, manje pa bon, ok, so yo vin di w konsa, vin pale avè yon ofisye, sa w te konnen? Sa w te konnen w pral di ofisye a? Lè ofisye a kòmanse lage kesyon nan dengwenn ou, ofisye a kòmanse lage kesyon ou pa ka konprann, alò w pa menm konnen, ki vle di ke guys, lè w ale nan tribinal, fò w konnen kisa w ap plede. So si w pa konnen lwa, ebyen w ap toujou pèdi. That's right. Ok? So si w pa konnen kisa ofisye ap chache, i mèt te fè tout wonn avè w, i mèt te pale kreyòl, manman w kreyòl, papa w, ou p ap konnen sa l ap chache. E se sa fè li enpòtan. Guys, mwen bezwen di nou sa. You know, gen anpil moun ki ap pale, oh, m pè pou m tounen an Ayiti paske ensekirite. Ensekirite, gen vòlè, gen kidnapping, ou pa gen travay, pa gen lekòl, oubyen fanmi w pa vle wè w. Fanmi ap kou lougawou nan dèyè w. Wi, ou vodou, ok, moun ap fè w mal. Guys, si se rezon sa yo, ou chire. Pran nòt. Si se rezon sa yo, ou chire. Nou tande? Lalwa azil pa kapab ba ou pwoteksyon just paske w te menase. M esplike nou sa deja. Nou gen de kritè ke ou oblije bay ki fè ke ou pa kapab retounen nan peyi w. Ou konnen, ou gen dwa te jwenn ke yo tiye paran w devan w. Ou wè l, lavi w menase, men si w pa bay tout kritè yo, koze serye y ap voye w tounen an Gon fason pou di bagay yo, gon fason pou pale. Mezanmi pran nòt. Avoka, nou fè avoka pale twòp, ok? M vin mande nou pou nou ba avoka yon ti chans, nou fè l pale twòp, paske chak jou l ap ban nou enfòmasyon, l ap edike nou, l ap di nou men kòman pou nou fè bagay yo. Kisa pou avoka fè pou nou ankò, mezanmi pèp la? Wi, so, nou ap ba yo nimewo ankò, paske y ap mande nimewo, n ap mande nimewo. Nimewo Atlanta, 770 302 14 85. Oubyen voye ti enfòmasyon nou nan Facebook Messenger ba nou menm, n ap retounen apèl la ba ou menm. Rele nan nimewo Orlando nou, 407 477 42 10. Nou gon staff ki vrèman danble, k ap tann nou pou pale ansanm avè nou, pou asiste nou, paske e pou sa nou la. Se pou sa nou la, pou nou kapab ede nou, edike nou, paske edikasyon an vo anpil, mes frères et sœurs. Travay avèk nou! Avoka vle travay avèk nou. E di moun yo fò yo gen pasyans tou. Ou konnen Ayisyen kon cho i frèt pou yo. Wi, se sa. Mezanmi. Si nou wè nou voye enfòmasyon, nou wè poko rele nou, pran ti chans, pasyante. Pran ti chans. Pran yon jou, yon de, apre sa, rele nou ankò. Wi, n ap vin sou nou. Paske fò nou ede pèp la. Li fè m mal anpil, lè w tande mwen, yon moun deja fin pale avè yon ofisye, lè mwen gade dosye li, li di konsa, oh, m pa t janm menase, se yon tonton m ki te tiye manman m, kounye a la, y ap fè majik dèyè m. Sa Ameriken konnen nan majik? Èske nou tande? Èske nou tande, timoun? Lalwa azil pa konnen anyen nan majik. Èske nou tande? So, nou menm k ap plede vin di konsa, m konnen ke yo gen dwa fè majik dèyè w, se vre. Mwen konnen sa, se Ayisyen nou ye. Men mwen di w, paske gen anpil fwa, menm lè moun fè majik pou ou menm, yo gen lòt bagay ke yo fè w ki kapab still ban nou baz la. Gen lè moun yo bezwen baz yo ankò. Ou bezwen, premyèman. Non, èske yo gen plim ak kaye? Se pou nou pran nòt, moun ap pale avè nou. Sa se klas. Avoka fè pèp la fè klas pou nou menm. Chak jou nou monte nan live la, pran papye, pran plim pou nou kapab ekri. Ok? Pran nòt. Ok. So, ki vle di ke li enpòtan ke moun yo konnen enfòmasyon sa yo. Paske, in fact, mwen gen kèk kliyan mwen ki te Ayiti, men yo sitèlman pran bon nòt, Louna, yo konn tande avoka pèp la bay rezon. Depi yo rantre nan prizon an, yo di fanmi yo, degaje yo, ban m nimewo avoka pèp la. Mete avoka pèp la pou mwen. E mwen kapab di w, mwen gen at least 2 nan yo ki te di m sa, jodi an la yo lakay yo. Ok? Yo lage yo. Ou konn sa fè yo lage yo? Yo te byen prepare. Si ke yo te al chita al pale koze twèl, Enben, kounye a la, se nan wout pou depòte pou an Ayiti. Mezanmi, gen twòp, twòp tèt chaje an Ayiti. Gen twòp menas, gen twòp atak ki fèt, sitou sou zafè politik, sitou sou zafè relijyon. Gen yon bann atak k ap fèt lè moun masisi, oubyen gen anpil medam yo mari yo wonfle anba baton, wi. Nou tande? M konnen sa, m konnen sa, yo wonfle nou anba baton. Ebyen, lalwa isi ba w pwoteksyon pou sa. Di yo pran leson, Ricardo, di yo pran leson. Ebyen, egzakteman. So, li enpòtan, gen bon bagay ki pase nou. Gon dam ki vini nan ofis mwen an, li di m konsa, Lana, m pa konn, mwen pè pou m tounen an Ayiti, men li poko ka fin konnen kiyès nan rezon yo. Lè fi a tande, lè m tande istwa fi a, pitit, m di, apa w gon bon ka azil, epi moun di w pa gen ka azil, se mwen ki te di w pa gen ka azil? Mwen ki te di w sa? E pa t mwen menm. So ki vle di ke pa tande koze nan bouch lòt moun. Ou gen avoka w deja, rete ansanm avèk avoka. Ou bezwen yon avoka. Se tankou lè yon moun malad, w al nan doktè. Ou pa rele moun, si w bezwen fè yon operasyon, se grann ou rele pou fè operasyon pou ou. Ou rele yon avoka, yon moun ki konn lalwa. Se sa ou fè. So, ki vle di ke, guys, li enpòtan. E mwen gen dwa di nou sa deja. Mwen gen dwa di nou sa deja. You know, lè nou jwenn avèk kliyan yo, depi nou gentan jwenn avèk yo avan yo pale, chans lan pli wo, paske m ap prepare w. Tout sa ofisye a pral mande w, m ap di w, m ap mande w yo deja. Enben, si m deja mande w kesyon, w ap deja konnen kòman pou w reponn a la kesyon. Se bon timoun nou ye. Nou se gran timoun, nou konprann. Egzakteman. Nou, yo fò, wi. Yo trè entelijan. Yeah, nou entelijan. Paske depi w mande moun nan kesyon an, l ap konnen kòman pou l reponn kesyon an. Se pa paske ou pral bay manti. E pa manti m mande w pou bay. Avoka pa voye moun al bay manti, non. M pa di w pou al bay manti, m pa di w pou al fè istwa. Men sa m ap di w lan, se ke gen anpil nan nou menm nou menase, nou atake, nou gen bon ka azil, nou sere l, n ap pran koze anba bouch moun, n ap di w yon pati bann bagay ki pa gen anyen pou wè avèk anyen, epi kounye a la, lè ka a fin vire nan men nou, n ap chache avoka pou ede nou. Depi lè w fenk rantre, jwenn yon avoka. Si ke ou gon fanmi ou ki pral devan yon jij, rapid, ou bezwen yon avoka. Se pa lè l sot nan men jij lan, jij lan di li negatif, se lè sa ou pral di konsa ke, oh, you know, si w ka ede l. Non! Because in fact, mwen gen kèk jij, in fact, yo renmen lè m vini devan yo, paske m pa parèt devan jij de men, de pye. Ah, lè m ap pale, se konsa m pale. M gen tout prèv mwen nan men m, wi. Tout jounal, sa k ap pase an Ayiti, w ap panse se Ayiti m rete. Avoka branche. M branche, paske lè w pral di jij lan, moun nan pa ka tounen an Ayiti, ke gouvènman pa ka pwoteje l. An se mwen k pral di l pa pwoteje, jij. Evidans. Gade evidans yo. Apre sa, lage l, lage l, lage l. So, nou oblije fè sa. So, guys, mwen ta renmen pale avè nou plis. Chak fwa mwen vini, mwen bay ti enfòmasyon sa yo, se ede m vle ede nou. Nou pa peye anyen pou li. Nou pa peye anyen pou li, men sa m mande nou, pataje. Pataje avèk yon lòt zanmi. Make sure ou abòne avèk nou, paske ou pa janm konnen ki lè ke n ap bay bon enfòmasyon. Nou toujou bay bon enfòmasyon. Egzakteman, wi. Alò, yo pa konnen, ou pa konnen si se lendi, si se madi, si se vandredi. But mwen deja di w chak vandredi, nou fè plan pou nou kapab ba ou enfòmasyon. Men si jij lan rele m pou m al nan tribinal, nou pa ka kenbe avoka. Nou pa ka kenbe m si m pral nan tribinal. Enpòtan pou ou kapab genyen enfòmasyon sa yo. So, nou menm ki gen fanmi nou ki nan prizon, nou menm ki vle fè wout lan, zanmi m, si w vle fè wout lan, ou vle pran bato, nou pa konseye w pou pran bato. Nou pa konseye w pou fè wout sa, paske gen anpil risk ladan l, ou ka pèdi vi w. Men si se sa w vle fè, paske ou sitèlman menase ke ou pa ka rete, fò w vin jwenn pwoteksyon isi. Ranje koze w, prepare w tankou granmoun pou vin mande sa ke w ap chache a. Paske si w pa fè sa, ou pa ladan l, w ap nan cho. E li fè mal anpil lè w tande y ap voye moun yo ale, e yo fè nou anpil abi. Antanke Ayisyen, jan ke mwen travay pou lòt nasyon, monchè, lè m ap travay pou lòt nasyon, se ti bagay plop plop. Paske jij, ofisye, yo tout yo ba yo lese pase. Men nou menm Ayisyen, yo pa fè nou sa. Yo rann li pli difisil pou nou. Yo sere boulon nou. Yo sere boulon nou. Men gen de lè m oblije goumen avèk ofisye yo nan telefòn nan. M di, ou mande l kesyon sa deja, li di w li pè, sa w bezwen ankò? Lè y ap vin di m li pa t al rapòte l lapolis. An, ou konnen Ameriken, depi w di w pa t al rapòte yon bagay lapolis, pou yo menm se yon bagay ki yon pwoblèm. Monchè, m plen atik pou m montre yo kòman fè Ayisyen pa ka rapòte bagay lapolis. Hey! Bon, n a gentan tande. Pase yon bon vandredi, guys. Mwen kontan pou m jwenn ansanm avèk nou. N ap wè ankò lòt vandredi a 3 zè. Toujou mete lè sa. Lòt, you know, chak vandredi a 3 zè, mwen vle vini pou m ba ou bon ti enfòmasyon pou w kapab ede. E nou menm ki deja sou depòtasyon, zanmi mwen, tanpri silvouplè, chache yon avoka mete sou case ou. Nan moman sa, anpil nan jij yo, y ap bay moun yo òdè pou yo depòte yo. Ou tande m? Moun yo pa al nan, anpil nan nou menm, nou pa ka ale nan tribinal, nou pa konnen pou tribinal la. Men guys, mwen vle pou nou kapab konnen sa pou nou fè. Mete yon avoka sou case nou, please. Please, mete yon avoka. Èske nou tande? Pou yo pa depòte nou. E kòman avoka ap sipliye nou? Avoka ba, li pa menm di se li menm pou nou pran, non. Li di mete yon avoka sou case nou. Èske nou konprann, timoun? L ap travay pou nou, se pou nou l ap travay, se youn ede lòt, n ap ede nou, travay avèk nou, fè travay yo pli fasil pou nou menm, ok? Exactement. Paske lè nou fin fè trajè sa vini la, monchè, m pa ka kite nou ale. M pa ka kite yo depòte nou an Ayiti. Fò nou chache tout jan pou nou rete nan peyi an, e gen anpil nan nou kapab jwenn anpil. E chonje sa m toujou di, pa fè magouy. Sispann fè magouy, avoka pa renmen moun ki fè magouy, ok? Bye guys, ann ale, bòn jounen. Bye, bon vandredi, bon weekend. Nimewo telefòn nou, 770 302 14 85. Oubyen nan Orlando, 407. 477 42 10. 42 10. 407 477 42 10. Rele nou, si w pa ka twouve nou, voye yon mesaj nan Facebook ba nou menm, n ap reponn ou. Ban nou ti chans, but n ap vin jwenn ou, ok? Bye bye. Monchè, depi m sou call la, ou pa bezwen pè, m p ap bliye randevou, ok? M ap take care ou kanmenm. Guys, pase vin wè nou nan ofis Orlando, ofis Atlanta, ofis Indiana, e lòt peyi yo, m ap vini pou nou. N ap vini. Pran ti tan. Tout kote nou ye, n ap vin jwenn nou, ok? Bye bye. Menm si nou pa gen ofis lòt kote yo, ou ka rele nou kanmenm. N ap take care ou. Bye. Bye. Asmith fè moun yo wè figi w, mezanmi. Bye bye. Bye.